Bonjou, bonswa tout moun ki ap swiv nou sou Brain Techno. Jodi an, mwen vin prezante nou yon videyo. Anvan tou mwen salye nou, m ap pwofite pou m di nou bòn ane, bòn ane paske sa fè yon mwa edmi depi m pa pibliye anyen sou paj mwen paske Facebook te bloke m. M pa t ka fè, lè m fin fè videyo a, m pa gen anpil moun k ap wè videyo a paske m pa gen anpil abòne, nou menm zanmi m yo, nou pa ede m, ki koz m te fè yon ti kanpe. Ok, m retounen, m ap di nou bòn ane, m swete yon bon ane, nou pase yon bon ane, e m swete nou siksè. Ok, ok, jodi a m vin prezante nou yon videyo, videyo a se kòman ke ou ka limen ekran yon telefòn a distans. Ok, men anvan nou te prezante nou videyo a, m ap di nou pase sou chanèl la, abòne, pa bliye peze sou ti klòch lan pou kapab chak videyo nou lage pou ka resevwa l an premye. Ann ale. N ap kontinye. Ou prale sou telefòn ou. Ok. Ou prale sou telefòn ou. Sa e telefòn ou. W ap moute sou telefòn ou. W ap fè rechèch. W ap make. Gade l byen. Ok. Inquiry. Ok. W ap make l epi w ap fè rechèch. Lè w fin fè rechèch, w ap pran, w ap enstale l. Lè w fin enstale l, kounye a w ap ouvri l. Kounye a lè w fin ouvri l, w ap wè l parèt konsa. Kounye a la, e sa w ap fè, w ap pran lòt telefòn nan tou. Epi, ou fè menm nan pou li. Epi, ou enstale l tou. Epi, ou ouvri l. Ok, sa se telefòn w ap siveye an. Sa se telefòn pa w lan. Kounye a sa w fè, ou fè share, ki vle di pataje, epi li ba w yon nimewo konsa. Pou sa a la, ou pa peze share a non, w ap annik make, w ap pran access. Lè a ou pran access la, yo ba w espas la kounye a, nimewo ki nan sa a, kounye a, e li ou pral antre nan sa a. Pa egzanp, ou wè 96 66. La ou klike sou li, ou mete 96 66. Ok? Epi dezyèm nimewo a, dezyèm nimewo a se 58 83. Kounye a ou make la 58 83. La ankò ou wè 01 71. Kounye a ou make 01 71. Ok? Ou fè asepte. Ok? Imedyatman ou fè sa, kounye a la, w ap tann li konsa. Kounye a la, w ap vin la, l ap ba w li konsa, kounye a w ap pran no. Ok? Epi la, epi, l ap mande w si pou tande vwa. Epi w ap kloche. Ok? La wè li, ou tande vwa. Epi, tout sa moun nan fè sou telefòn nan la, w ap wè l. Pa egzanp, wè. Ok? Tout sa moun nan fè sou telefòn li la, w ap wè l. Tout sa moun nan fè sou telefòn li, w ap wè l. Ok? Egzanp, wè. Ok? Sa k ap pase la? Wè li? Pa egzanp, m ap jwe nan telefòn sa la. Wè? M ap jwe nan detman, yon sèl telefòn nan, ou wè lòt la ap pase tou. Ok? Swiv byen, wè. Epi, swiv pou wè, sa telefòn, lè ou aktive l, imedyatman moun sa manyen, ou manyen telefòn nan, moun nan ap wè. Ok? Ou pa sipoze manyen l paske pou moun nan pa wè ke si w ap swiv li. Ok? Wè li? E konsa, depi w bay moun nan telefòn nan, menm si w te kenpòt kote w ye an, depi moun nan ouvri telefòn li, ou ka mete telefòn nan disponib la pou moun nan, depi moun nan ouvri l, epi se konsa l monte. Ou wè li? Ok? Ebyen, se tou pou jodi an, m salye nou, m di nou bòn ane ankò, m ap di nou ankouraje m, pa bliye pataje link chanèl YouTube la nan plizyè gwoup konsa w kapab ede nou, se sèl fason w kapab ede nou. Si se nan pataje link la nan plizyè gwoup, e nan plis ke 50, 60 gwoup ki koz yo te bloke m avèk tou m gen de bagay m te pibliye, ki pa t sòti a nòmal ki fè yo te bloke m. M ap mande nou pataje l nan 4, 5 gwoup konsa w kapab ede m avanse avèk chanèl YouTube la. Ciao, bye a la prochaine pou yon lòt videyo.